Hey tout moun, m swete w byenveni. Se te premye fwa w tonbe sou channel sa, pa bliye w sou Young Haitian Favor Night kote w ap jwenn aktyalite ak analiz sou atis prefere w la. Nan videyo sa, kòm nou deja wè nan tit la, nou vin pale w de Wendyy. Wendyy se yonn nan rapè k ap fè aktyalite depi 2010 jiska nos jours. Let's go! Don't forget to subscribe if you're new to the channel, gang nigga. Jan m te di w nan kòmansman videyo a, n ap montre w kèk bagay Wendyy ki premye fè yo, e yon pakèt lòt rapè ou atis konpa swiv li. Ann pran egzanp bèl estrateji sa. E kote atis la gon jan li kache, ou pa janm tande l menm, epi lè l pral fè yon mizik li lage. E li parèt, li fè yon ti pale swa sou paj li, epi apre sa l reantre ankò. Brèf, m panse tout moun sa ap kopye biznis modèl Wendyy a nan sans sa. E li, w ap wè pratikman, kit nan konpa, kit nan rap, e pratikman tout moun se pratikman menm bagay. Nan bagay sa yo gen yonn ki nètman rantab nan sa Wendyy te fè yo, kote yon pakèt lòt atis ta pral wè l s on bon estrateji pa twò lontan la, menm lè te gentan gen entènèt ak anpil lòt platfòm tankou YouTube, SoundCloud, etc. Men te gen anpil rapè alepòk lè yo te fè mizik yo, se te pote l nan stasyon radyo e ankò bay kèk DJ 1000 goud pou yo ta fè mizik yo woule. Pandansetan, yo pa t janm kapab ou yo potko jwenn bon entènèt pou yo te itilize pou yo ta met mizik yo sou YouTube ou SoundCloud, etc. Men Wendyy se sèl rapè depi lè l kòmanse karyè mizikal li, li tou sou entènèt. Dabò, se sou entènèt la Wendyy fè non li. E anplis, mizik li te tou monetize. Aprè vin gen yon pakèt lòt atis ki vin swiv liy sa. Gen yon pakèt bèl gwo atis alepòk, yo te panse pou mizik yo te pran sou entènèt la, fòk yo te gen yon gwo platfòm ki ta pouse yo, oubyen yo potko byen konprann kisa ki rele YouTube la oubyen SoundCloud. Se sa k fè yon pakèt lòt atis te rate kou sa. Jan m di w la, depi lè sa, Wendyy kòmanse, li se yon challenge. Li parèt tou prepare. Yon lòt bagay Wendyy vin avè ankò, epòk pandemi an, te gen yon pakèt live ki t ap fèt. Tout moun t ap fè live, bagay la te tèlman pa t bon. Men si n ap gade tout live sa yo, jan yo te kòmanse fè l la, se te yon fason pandan kovid la pou yo te kapab fè moun yo rete lakay yo. Se te sipò atis yo atravè lemond t ap bay pèp yo pou yo te kapab rete lakay yo pandan konfinman an. Se pa t yon fason pou yo te antre lajan. Men, ann Ayiti, nou konn kòman bagay yo ye, krab pa gra. Nèg yo te pase yon kou pandan y ap fè w rete lakay ou. Yo mande w yon ti tchotcho. Jan Zelle la ak Cash App la enstale kò l anba live nèg yo, se tankou se ofrann ki genyen. Ah, ou pa ta believe that? Genyen ki menm fache paske yo pa t resevwa ase kòb. Si n te renmen m nou t ap met Cash App pou m al bay lopital jeneral. Si w vle w te bay, si w vle w pa t bay. Men li pa ladim ki egzije w bay 10 pousan nan tout sa w antre a. Sa vle di, yon moun pa pèdi tan w pou w ap kritike yon atis ki te mete Zelle ak Cash App anba live li. Nou te remake byen tou te gen yon pakèt live ki te fèt tou. Atis sa a, wa ta di egzakteman yo te fè live la e pou Cash App ak Zelle, paske pa gen anyen k serye ke yo bay. Fanatik gratè m genyen. Nou pa ban m anyen. Men Wendyy a menm nou konnen se yon nèg ki diferan, chaje estrateji. Men Wendyy te parèt an granmoun, li parèt avèk yon lòt estrateji, avèk yon website ki te rele Dplug. Pou gade show pa Wendyy an, fòk ou al peye 5 dola li te mande a. Lè w fin peye 5 dola sa ou antre nan website la. Kit ou renmen show a ou kit ou pa renmen l, kòb la fèt deja. Sa vle di te gen yon pakèt travay ki t ap fèt dèyè aktivite sa. Te chaje live ak bèl pèfòmans, bèl aktivite, men pa Wendyy a te parèt plis modènize avèk plis prestans. Yon nèg ka di sa w vle, jan Wendyy parèt la, li parèt an granmoun. Pase yon pakèt lòt gwoup ou atis ki te fè stil live sa yo. M kwè, bon, e m kwè tout ap pran leson. Tankou yon pakèt atis, ou ka fè yon pakèt bèl mizik, men si w pa konn kijan pou w jere prestans ou, pou lè w parèt pou yo wè gen yon afè, oubyen pou moun pran w an granmoun. Yon nèg ka di sa w vle, jan w vle, jan Wendyy parèt la, li parèt an granmoun. Pase yon pakèt lòt gwoup ou atis ki te jwe live epòk sa. Men yon estrateji Wendyy vin avè dènyeman la nan live li, ki nètman rantab. E sesi san l pa mande pèsonn voye yon goud pou li. Kòm abitid, lè King nan pral live, li toujou anonse sa tankou yon pwojè mizikal li pral lage. Donk li toujou kreye yon randevou, sa koz plis moun gade live li. Bon, rapè sa kite tout lòt atis ayisyen lwen dèyè nan kantite moun k ap gade l lè l live. Plis pase 43 mil moun kanpe flat. Bon, kijan Wendyy fè anplwaye estrateji sa san l pa nan di moun voye ti lyon pou mwen, etc. Ou pa ta believe that? Wendyy se yon atis ki gen yon fanbase ki pi solid nan HMI la, ki sounome Chinwa. Wendyy arive fè 43 mil moun chita ap gade live li. Nan 43 mil moun sa a, gen yon grand majorite ladan yo ki montre sipò yo anvè King nan. Kijan yo fè sa? Instagram wè li vrèman nesesè pou mete yon opsyon tankou TikTok pou sipòte moun piblik lan lè l live. Kidonk, li mete yon opsyon pou achte yon badge. Sèl 3 badge sa yo ki te disponib nan live Wendyy a. Moun tèlman achte badge nan live sa, anfen. Ou pral kòmanse wè lòt atis pral swiv liy sa. Ebyen nou di w mèsi ak tout moun ki t ap gade videyo sa. Si w dakò ak tout sa nou sot di nan videyo a, ke Wendyy parèt an granmoun nan rap kreyòl, jiska mentnan li kontinye an granmoun. Pa bliye like videyo sa, n ap ret tann sijesyon pa w nan espas kòmantè a. Let's go! Tonnè boule m sezi. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje l ak zanmi w, fanmi w pou plis moun ka rive jwenn li, yon fason pou ka sipòte nou. Tchaw tchaw, n a kwaze nan lòt videyo ankò. We.